Bonjou, bonswa tout zanmi entènèt mwen yo, kòman nou ye? Donk nou gen avèk nou toujou ankò yn fwa Adamson Désir sou chanèl sa ki pote pou nou dè konsèy e osi dè etap ki kapab pèmèt ou arive reyisi ane sa e fè siksè. Pa senpleman pou ane sa ki se ane 2021 an men pou lavi w an jeneral. Lèse m di w ke chanjman sa ke ou panse pou li a, ou panse de li a, se yon chanjman ki sipoze kreye apati de ou menm. Pa panse ke, pa met nan tèt ou ke, lefèt ke ane 2020 an ale, epi ane 2021 an ateri, se sa ki pote chanjman. Donk, chanjman sa ke w ap mande a, se ou menm menm ki pou kreye chanjman sa. Ou pral kreye chanjman sa nan ki fason? Se lefèt ke move abitid ke m te genyen yo, donk m chwazi chanje yo. Desizyon ke m te konn pran ki pa t bon pou mwen an yo, donk m fè yon analiz pou m wè valè erè ke m te konn fè, donk epi m pote chanjman an. Ladan mwen di donk desizyon sa yo pa t bon pou mwen, donk m p ap pran yo ankò. E ankò yon lòt fason ke ou kapab arive chanje, se lòske ou menm ou di ke bann tan sa yo ke m te konn abitye pèdi ki pa t janm regle anyen pou mwen an, donk m ap pran tan sa yo e ke m pral regle bagay serye avèk yo. Ebyen lèse m di w ke avan ke mwen kontinye videyo sa, m ap mande ou menm ki te deja rejwenn mwen, mwen di w yon gran mèsi, pa bliye toujou like videyo a e kòmante l pou ke ou kapab ankouraje m. E ou menm ki apèn rejwenn mwen, donk m ap mande w silvouplè abòne ak chanèl la e osi like e kòmante pou mwen silvouplè. Donk, ane 2021 an, si ke mwen ta itilize ti metòd sa a, ki se lòske mwen dechifre 2021, mwen ta di 2 plis 0 plis 2 plis 1, donk sa ban mwen 5. 2 plis 0 plis 2 plis 1, sa ban mwen 5. 5 sa fè m referans a 5 sans kò fizik ou, 5 sans ke nou kapab di 5 sans de la vi. Donk, lòske ou gade ke e 5 sans, daprè 5 sans sa yo, si ke yon moun pa genyen l, se kòmsi moun sa pa egziste ankò. Donk, si moun nan pa gen 5 sans sa yo, se kòmsi l pa egziste. Se pou montre w ke enpòtans 5 sans sa yo kay yon moun, ki se wè, tande, santi, gou e touche. Lòske w gade, pa gen anyen ke w itilize, nou kapab di ki se entèlijans ou ki pa pase pa youn nan sans sa yo. Se pou m montre w valè e enpòtans 5 sans sa yo genyen lakay ou menm. Ebyen, ankò, mwen vini avèk 5 choz ke ou ta sipoze gade kòm de choz ki vrèman, vrèman, ki parèt trè enpòtan pou ou ke ou sipoze konnen. Premye a se echèk. Donk, mwen oblije soulinye echèk la paske anpil nan moun ke ou wè ki pa arive fè siksè nan lavi yo, se paske yo pè echwe. Donk, depi ou pè echwe, ou p ap gen okenn anvi pou ke ou lanse w nan okenn pwojè, nan okenn objektif. 2, depi ke ou panse a laj, ou pa kapab reyisi. Donk, laj, e reyisit ou pa depann de laj. Kit ou gran, kit ou piti, kit ou jèn, donk ou kapab reyisi. Sa pral depan de volonte w e de dezi nan sa ke w ap fè a. Twazyèm bagay, lèse m di w ke nenpòt sa ke ou renmen an epi ou lanse w ladan l lan, depi ou renmen l, donk ou sipoze tou met nan tèt ou ke ou gentan gen yon defi, oubyen ou gentan gen yon defi e eprèv k ap tann ou nan wout. Donk, depi ou renmen yon bagay, se met nan tèt ou ke ou pral afwonte de defi e de eprèv sou wout ou, pou ke sa ke w renmen an kapab reyalize. Katriyèm bagay, Pa gen anyen ke ou manyen pou ke, pa gen anyen ke ou manyen, m kapab di, pou ke ou pa gade an aryè avan ke ou kreye fiti ladan. Sa vle di ke pa gen anyen, pa egzanp, pou ke ou kapab reyisi nan fiti ou, donk ou sipoze gade an aryè, gade dèyè pou ke ou kapab wè e moun ki te pase nan pozisyon sa a, ki diferant eksperyans ke yo fè, diferant erè ke yo fè pou ou menm ou pa pwodui menm erè sa yo pou ke ou kapab arive ale lwen avèk rèv ou a. E senkyèm choz, lèse m di w ke evite kreye konfli nan mitan oubyen m kapab di alantou ou. Paske lòske w kreye konfli, sa koz ke pwojè w oubyen objektif ou a vini ale lan e li mete divizyon nan mitan ekip ou a e osi li kapab pèmèt ke ou arive echwe a plizyè repriz. Donk, se 5 choz sa yo ke mwen te pote pou ou. Ebyen, pa la swit, nou pral travèse nan etap yo. Donk, lèse m di w ke metòd sa ke m itilize a ki se 2021, lòske mwen dechifre li ban m 5, m di se 2 plis 0 plis 1, 2 plis 0 plis 2 plis 1, sa ban m 5. Ebyen, mwen vini avèk 14 etap. Lòske mwen di 1 e 4, sa ban m 5. Sa vle di ke yo ale 5, 5. Donk, 14 etap sa yo pral pèmèt ke ane sa kapab pote yon ane de siksè e yon ane de reyisit pou ou menm. Sela pral depan de fason ke ou arive e mete yo an plas oubyen aplike yo pou ke ane sa kapab pote anpil, anpil chanjman pou ou menm. Nou gen nimewo 1 ki se imajine ke w gentan reyisi. Donk, imajine ke nan sa ke w renmen an, swa ke ou te reve vin yon gwo chantè, swa ke ou te reve ke ou vin yon gwo, m kapab di vin yon vedèt sou YouTube. Donk, imajine ke w gentan pran pozisyon sa. Sa kapab pèmèt ou e lanse objektif ou. Etap nimewo 2 se jwenn oswa chache konnen objektif ki fè ke w ap viv. Kòman? Donk, ou sipoze idantifye sa ke w renmen, sa ke ou jwenn santiman ladan l lòske w ap fè l, epi kapab fè ke w satisfè de sa ke w ap fè a. Nimewo 3, se defini pwòp sans siksè pa w. Etap nimewo 3, se defini pwòp sans siksè pa w. Li pa fòseman ke se sa entèl fè, lefèt ke m wè l reyisi ladan, se li pou m al fè. Non. Paske gen diferant choz e deyò a ki kapab pèmèt ke ou arive fè siksè. Nimewo 4, se doute de ou. Donk, lòske ou doute de ou, sa pèmèt ke ou pa aksantye sou tèt ou twòp. Sètadi ke sa pèmèt ke ou pa, lefèt ke ou pa fin fè tèt ou konfyans, donk, w ap kapab arive konsilte lòt moun ki fè anpil eksperyans yo pou ke ou kapab avanse pi devan. Nimewo 5, se fikse nonb de jou ke pwojè sa a oubyen objektif sa a kapab reyalize. Lòske w fikse objektif oubyen fikse nonb de tan ke objektif sa kapab reyalize, sa pèmèt ou wè ki valè echèk ke w fè, sa pèmèt ou wè èske w reyisi ou pa. Donk, le moman ke nonb de jou a fin pase, donk ou oblije ap poze tèt ou kesyon, èske nan nivo ke m te vle rive a, èske m rive ladan deja? Donk, nimewo 6, se idantifye konpetans ki vrèman enpòtan pou ke objektif sa a ke ou vle reyalize a kapab reyalize. Objektif ki pran mwens tan yo, donk ou sipoze toujou panse ke ou limite. Toujou panse ke ou limite paske an tèm de konesans, ou pa janm fin konnen. Donk, ou sipoze toujou met nan tèt ou ke ou limite. Epi, nimewo 7, etap nimewo 7, se devlope kiryozite w. Donk, sa, ou kapab wè, ou kapab remake ke se yon choz ke w jwenn kay ti bebe oubyen kay timoun anpil, anpil. Donk, sans sa a sipoze toujou rete lakay ou. Kiryozite. Ou sipoze devlope kiryozite w. Donk, se yon bagay ki ta sipoze san limit lakay ou. Sa vle di ke pou ke ou toujou ap poze de kesyon, chache e jwenn. Depi w chache, w ap jwenn. Depi w chache, ou toujou la ap poze kesyon, donk w ap arive yon lè pa fini pa jwenn tout repons sa yo ke w bezwen an. Sa ap pèmèt ke ou toujou update, sètadi ke l ap pèmèt ke ou toujou, kòm nan tout sa ki resan yo, w ap toujou jwenn de konsèy, w ap toujou jwenn de zide, de konesans ozalantou de yo. Donk, sa ap pèmèt ke ou toujou chache konnen, toujou tande, etidye, donk analize, pote de refleksyon, e metrize, aprann, repete. Donk, lòske ou arive devlope kiryozite w, donk se tout sa yo ke li pote lakay ou. Li pèmèt ke ou reflechi plis, li pèmèt ke ou metrize sa ke ou pran, li pèmèt ke ou etidye e pote de analiz pou ke sa ke ou ap fè a kapab pote vrèman de choz pozitif lakay ou. Donk, li pèmèt ke ou vin mete w an kontak, sètadi ke kreye de lyen ki rann ke ou vin pi meyè nan sa ke w ap fè a. Donk, sa ke ou sipoze konnen, ou sipoze konnen ke ou pa janm sispann aprann. Donk, se pou ou toujou ap aprann. Kèlkeswa sa ke w ap fè a, ou sipoze toujou ap aprann. Donk, lòske ou met nan tèt ou ke aprann nan li pa limite, donk se yon choz ke ou menm, ou pa arive, ou pa ka arive wè ke ou fin gen tout konesans ki egziste sou tè sa. Donk, etap 8, se divize objektif yo. Sètadi ke divize yo pou ke yo kapab parèt pi piti. Pa di ke w a gen tan, donk pa pèdi tan w. Donk toujou fè tout ti bagay yo, tout sa ki kapab pèmèt ke objektif sa reyalize a, toujou fè yo ale. Donk pa di ke demen m a gentan fè l. Divize yo an objektif mwens, sa vle di divize tout pwojè sa ke ou genyen an oubyen objektif sa ke ou genyen an, an objektif mwen konplike. Sa ap pèmèt ke travay la parèt mwen kolosal. E anplis, nou gen etap nimewo 9 ki se antoure w de moun ki reyisi. Donk, m panse ke si ke w ap chache fè siksè, w ap chache fè reyisit ou, donk sa se youn nan pwen fò yo ki se antoure w avèk moun ki fè siksè deja, ki reyisi nan vi yo deja. Donk, sa fè konprann ke nan domèn sa a, le moman ke ou antoure w avèk moun ki fè siksè deja, sa ap pèmèt ke ou vin gen plis eksperyans. Donk, moun ki fè plis eksperyans deja, lòske ou kontakte yo, donk, y ap pèmèt, y ap kapab konseye w, ba w de zide ki kapab parèt vrèman apwopriye a sa ke w ap fè a. Donk, moun sa yo, y ap devni kòm sipò pou ou. Yon moun ki ka ede w fè w jwenn kontak, oswa elabore diferan estrateji ke w pral, m kapab di, gen pou w mete an plas pou pwojè sa kapab reyisi. Donk, le moman ke ou chache antoure de pèsòn ki son deja reyisi, sa ap pèmèt ke ou arive lwen avèk objektif ou a. Etap nimewo 10 se pran risk byen kalkile. Menm jan Robert Kiyosaki di l la, ou sipoze pran risk ki byen kalkile. Lese m di w ke kèlkeswa moun ou wè ki arive e fè siksè nan lavi yo, ki arive nan yon nivo ki ekstrèmeman ekstraòdinè, donk moun sa yo fè bokou gwo envestisman. Donk, le moman ke w ap panse fè siksè nan lavi w, donk, ou sipoze retire kò w nan zòn de konfò sa ke w santi w lan. Paske, depi w se yon moun ki ap chache reyisi, tout moun ki ap chache reyisi oubyen ki chache reyisi, donk yo toujou ap panse gran. Yo toujou ap panse grand level. Yon fason m kapab di w ke nan wo nivo, nan yon vi ki liksiyez, yon bagay ki vrèman, vrèman ekstraòdinè. Donk, ou oblije retire kò w nan zòn de konfò la pou ke ou menm ou kapab ale e panse a wo nivo. Etap nimewo 11, se chache pote solisyon. Lese m di w ke antouraj ou, e nan sa w ap fè a, donk, w ap toujou jwenn de kesyon ap poze, w ap toujou jwenn de pwoblèm e nan mitan w. Donk, pwoblèm sa yo, se vre ke yo la, men ou sipoze chache e arive avèk de solisyon pou pwoblèm sa yo, e an menm tan ou sipoze pote de repons a kesyon ke y ap poze yo. Paske, si ke ou arive jwenn pwoblèm yo e ke ou pa kapab pote de solisyon pou yo, donk sa ap pèmèt ke ou kanpe nan wout. Paske pa gen anyen ke ou touche pou ke ou pa jwenn difikilte sa yo ladan ki se pwoblèm e kesyon. Donk, ou sipoze ankouraje pwogrè pandan w ap chache rezoud pwoblèm ou. Ou sipoze ankouraje pwogrè pandan ke w ap chache pote repons a pwoblèm yo. Donk, gade nan espas kote ou ye a, oswa nan sa ke w ap fè a, chache jwenn solisyon ak pwoblèm ki anpeche ke ou arive atenn objektif ou. Etap nimewo 12, pa janm abandone e pèsevere pi plis de jou an jou. Paske, si ke ou gentan fè tout efò sa yo, m pa kwè yon senp choz kapab fè ke ou abandone objektif sa ke ou te genyen ki se fè siksè nan lavi w. Objektif sa ki se arive e mete pwojè w la an kou epi arive aplike tout etap yo epi pa la swit pou ke pwojè sa kapab byen etabli jan ke ou te swete l la. Donk toujou panse e pèsevere pi plis de jou an jou. 13 se aksepte enjistis lavi a. Lese m di w ke se pa tout fwa ke ou pral jwenn ke yo di w ke sa w ap fè a se yon choz ki bon. Se pa tout fwa ke ou pral jwenn ke yo di w ke ou pote bon nouvèl. Se pa tout fwa yo pral di ke ou se yon moun ki vrèman, vrèman ekstraòdinè nan sa w ap fè a. E pa la swit, ou kapab arive met men w nan yon bagay, men li pa pote, li kapab pran tan avan ke li pote chanjman lakay ou. Donk sa yo, ou sipoze aksepte yo. Paske lwa nati la, kèlkeswa sa w fè, w ap toujou jwenn kritik. W ap toujou jwenn moun ki anpeche w avanse. Epi, etap nimewo 14 la, se siksè pa garanti bonè. Lese m di w ke ou gen dwa t ap chache fè siksè, men ou arive fè siksè epi li pa pote bonè pou ou. Donk, sa pral depan ke de sa ke ou te itilize pou ke siksè sa arive fèt, e se pa tout moun ki pral renmen siksè sa ki arive fèt lakay ou a. Donk, ou sipoze panse ke, ou sipoze konnen ke siksè sa ke ou arive fè a, se pa tout moun ki renmen l. Donk, gen moun ki jalou de li, gen moun ki di ke ou pa t sipoze rive nan pozisyon sa, men ou menm ou sipoze gade tèt ou trè wo pou ke ou kapab arive jwi siksè sa. Donk, se te toujou zanmi w Adamson ki te sou chanèl la, ki t ap pataje konsèy e etap sa yo avèk ou. E pa bliye, e kontinye like, kòmante, abòne a chanèl la pou ke m kapab jwenn plis satisfaksyon, plis ankourajman pou ke m kapab kontinye fè travay la. Lese m di w ke pèsòn moun pa ka reyisi o aza. Sa vle di pa chans. Pèsòn moun pa ka reyisi o aza oubyen pa chans. Donk se ou menm ki sipoze e mete tout ou menm, tout devouman, tout volonte, tout detèminasyon pou ke e siksè sa ke ou reve a kapab arive reyalize. Ciao.